Salut à tous! Tout fanatik Jozar pou de mizik, Jozar Keys, e tout abòne, e moun ki deja abòne k ap swiv leson yo. E moun ki poko abòne, n ap di yo pou yo abòne avèk chanèl la paske gen anpil lòt leson ki gen pou vini, pa sèlman pou pyano, men pou gita, pou gita bas, e menm teknik vokal osi. Ok, premye leson an se te gam diatonik de do majè, but se pa li ki ta dwe premye leson an, se sa k fè jodi a n ap fè yon ti retou byen rapid avan menm ke nou pase nan dezyèm leson an. Brèf, an nou fè yon ti pale de klavye a. Premyèman, nou ka di ke sa se do, but mwen menm mwen di sa se do, men pa ki mwayen ke m ka idantifye ke sa se do? An di ke sa se do, yo di do an se nòt blanch ki plase egzakteman avan 3 touch nwa yo. Lè w gade sou kibòd la, w ap wè genyen touch blanch e touch nwa. Touch blanch sa yo rele touch natirèl de son, e touch nwa yo se son de touch altere. Ok, la mwen genyen touch blanch sa yo, sa se do. Mwen rekonèt ke sa se do, se paske mwen jwenn touch blanch sa ki plase egzakteman avan 2 touch nwa sa yo. Chak fwa m wè 2 touch nwa, touch blanch ki plase egzakteman avan l lan, li rele do. Ok, il y a 7 non de nòt ki se do, re, mi, fa, sol, la, si. Dezyèm nòt la ki se re, se nòt blanch ki plase egzakteman nan mitan 2 touch nwa yo. Si m vin la m di m bezwen do ki se premye nòt la, men 2 touch nwa, sa se do, men 2 touch nwa, sa se do, men 2 touch nwa, sa se do. Yo pa sonnen nan menm rejis paske gen sa ki rele diferan kalite rejis. Gen rejis grav, gen ki egi, gen ki medyòm. Ok? Nou di dezyèm nòt lan se re ki plase nan mitan 2 touch nwa yo. Sa se re, sa se re. Twazyèm nòt la ki se mi, se touch blanch ki plase egzakteman apre 2 touch nwa yo. Men 2 touch nwa, men touch blanch ki plase egzakteman apre 2 touch nwa yo, rele li mi. 2, sa se mi. Sa se mi. Isi, sa se mi. E katriyèm nòt lan, ki se fa, se touch blanch ke mwen jwenn egzakteman avan 3 touch nwa yo. Men 3 touch nwa yo, men touch blanch ke mwen jwenn avan. Sa se fa. Pa bliye, lè w ap fè leson sa yo, toujou mete kibòd ou devan w pou tou aprann ansanm avèk nou. Senkyèm nòt la ki se sòl, se touch blanch ke mwen jwenn nan premye mitan 3 touch nwa yo. Lè m gade 3 touch nwa, men yon premye mitan, men yon dezyèm mitan, enben m di premye mitan sa a, nòt blanch ki plase ladann nan se sòl. Lè m vin la, m di sa, sa se sòl. E yo di m sizyèm nòt la ki se la, se nòt blanch ki plase nan dezyèm mitan 3 touch nwa yo. Sa, sa se la, men 3 touch nwa, men dezyèm mitan, sa se la, 3 touch nwa, men dezyèm mitan, sa se la, isi ankò, sa se la. E setyèm e dènye nòt la, ki se nòt ki plase egzakteman, nòt blanch ki plase egzakteman apre 3 touch nwa yo, men 3 touch nwa, men nòt blanch ki plase egzakteman apre l la, sa se si. Isi, sa se si. Isi, sa se si. Ok? La, nou gentan konnen do, re, mi, fa, sol, la, si, epi do ankò. Ok? Gen touch nwa sa yo ki gen 2 non. Swa yo bemòl, swa yo dyeze. Lè m ap pale de dyèz, m pale de ogmantasyon de demiton. Lè m ap pale de bemòl, m pale de diminisyon de demiton. Kòman? Sa se do. Si m bezwen konn non nòt sa, m ap di sa se do dyèz. Piske m fin di do, m di nòt sa, sa se do dyèz. Men lè m di re, si m di nòt sa ankò, sa rele re bemòl. Nòt sa yo rele nòt ann amonik. Yon nòt ki ann amonik, se yon nòt ki gen yon sèl son, 2 non diferan. Ok? Do dyèz, re bemòl. Menm sa k do dyèz la, se li k re bemòl. Lè m ap sòti nan grav kibòd la oubyen pyano a pou m moute nan egi, m pale de dyèz. Lè m ap sòti nan egi pou m desann nan grav, m pale de bemòl. Ok. La m di sa se do dyèz, re dyèz, fa dyèz, sòl dyèz, sa se la, la dyèz. La m t ap moute, kounye a m ap desann, m di si, si bemòl, la, la bemòl, sòl, sòl bemòl, mi, mi bemòl, re, re bemòl. Vwala, yon sèl nòt nan nòt nwa yo, nan touch nwa yo, yon sèl nòt, li genyen yon sèl son, 2 non diferan, sa rele nòt ann amonik. 3 akò tonal yo se do majè, sa nou toujou nan gam de do majè, se do majè, epi fa majè, avèk sòl majè. La, mwen fè ni fa majè, ni sòl majè avèk ranvèsman. Men m te ka fè do majè konsa. Fondamantal, fa majè, fondamantal, sòl majè, fondamantal. Mwen prefere fè ranvèsman an. pou m pa nan pede al deplase, ale jis byen lwen, but akò a tou nan menm la, ok? Do majè, konpozisyon an, ki se do, mi, sòl. Do, mi, sòl se konpozisyon de do majè. Nou gen nòt prensipal la ki fè akò a, ki se do. Epi rès de nòt sa yo ki se mi avèk sòl, se nòt ki akonpanye akò a, ki fè l vin akò a. Ok? Se mi avèk sòl ki akonpanye do ki fè do vin yon akò ki vin bay do majè. Sa se do majè. M fè li avèk dwat yo se 1, 3, 5. Men goch se 5, 3, 1. Do majè. Ok? 2, 3, 4. Epi fa majè ke m ta pral fè jis la, m ta pral di fa, la, do, toujou 1, 3, 5, 5, 3, 1. M ranvèse l, m fè do, fa, la. Ok? Avèk men dwat se 1, 3, 5. Avèk men goch se 5, 2, 1. Ok? Epi apre sa, mwen fè sòl majè. Ok? Sòl majè ki se si re sòl. M di si avèk premye dwèt, re avèk dezyèm dwèt, sòl avèk senkyèm dwèt, si avèk senkyèm dwèt men dwat, men goch, e re avèk twazyèm dwèt men goch, epi sòl avèk premye dwèt. Sa fè sòl majè. Pase pou m al di do, re, mi, fa, sòl, la, si. Enben, piske avan do se si, enben m tou di si, re, sòl. Do, si, re, sòl. Ok, twa akò sa yo se akò tonal. 1, 2, 3, 4. Fa majè, 1, 2, 3, 4. Do majè, 1, 2, 3, 4. Sòl majè, 1, 2, 3, 4. Do majè ankò, 1, 2, 3, 4. Anpil lòt leson ap vini, bèl leson ap vini. Next leson ke nou ap genyen, n ap ajoute yon lòt akò sou 3 akò sa yo, fè 4 akò pou nou kòmanse jwe kèk ti mizik ki vrèman, vrèman amizan. Mèsi avèk tout zanmi fanatik Jozan kou de mizik, Jozan Kiz. Pa bliye abòne avèk chanèl la, envite lòt moun abòne avèk chanèl la. Mèsi anpil.